Bonjou tout moun. Jan n konnen m deja, m s on lanceur d'alerte. Sa vle di m pa gen kòb leta ayisyen nan men m, m pa gen kòb peyi a nan men m pou m ankete, pou m abouti ak ankèt mwen yo. Men, m ka mete n s on pis. John Colem Morvan. E si n pa pran bonè, l ap pi tris avèk direktè ULCC a. Medam, mesye, genyen 2 nan avoka ki nan kabinè direktè ULCC a. Se dechèpiye y ap dechèpiye moun. Pa lontan de sela, y al depoze o nivo de Bank Inyon Ayisyèn, BUH, gen mèt Accilien. Enfòmasyon m soti nan kè nannan enstitisyon sa yo. Antre BUH e ULCC. Sèlman, sa vle di enfòmasyon m soti la. Yo, mèt Accilien depoze 4 milyon 500 mil goud e mèt Bethia depoze, Bethia Jeudi, BEU, depoze 1 milyon 500 mil goud. En une seule journée, medam, mesye. On sèl jou, kòb sa depoze sou kont, al chèche, al chèche, nou mande Leta ayisyen, al chèche nan Bank Inyon Ayisyèn, n ap wè moun sa yo depoze. Direktè ULCC a achte yon kay Ozetazini Damerik, al ankete sou sa, sou prèt non. Misye achte yon kay ankò la Vivi Mitchell, sou prèt non. E misye, pi fò nèg ki nan Leta an Ayiti, direktè jeneral yo sitou nan tout peyi a. Misye gon manèv, rele yo, di ke gon ankèt ki pral ouvri sou tèl, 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 tèl direksyon. Epi, nèg sa, tèt li cho, depi l tande ULCC, l gen dyare, epi l voye pa pèsòn entèpoze al negosye. Si nou pa kanpe Anne Joseph, se nou k ap wè l. Èske nou wè Anne Joseph ankete sou Laurent Salvador Lamothe? Non. Èske nou wè Anne Joseph ankete sou senatè Rony Celestin? Non. Èske nou wè Anne Joseph ankete sou Martelly? Non. Èske nou wè l ankete sou lafanmi Martelly? Non. Èske nou wè l ankete sou Pierre Renel Sanon? Èske nou wè l ankete sou administrasyon Lamothe la? Jamè. Misye miltimilyonè nan 5 dènye ane sa yo ki sot pase la, sou do Ayisyen, yon sòt de lòt, yon lòt fòm de kidnaping. Gade, gade kòman nou pran peyi a, n ap fin avè l. Nou sot met yon minis jistis la k rele Mèt Carlos Hercule. Mèt Carlos Hercule, si John Colem Morvan pa t prezan, li t ap pran 10 milyon de dola pou y achte yon otèl pou yo fè tribinal. Se mwen ki gentan pran dosye a davans, mwen kraze l. Li menm a charyo avèk towo k rele Casimir nan ki te minis jistis sou Michel Martelly a. Towo sa m kwè l ret Kenskòf. Mwen denonse l, kou a kraze, m sove Leta ayisyen de 10 milyon de dola. Sa yo, se lanceur d'alerte. Anplis, medam, mesye, ou pran Carlos Hercule. Carlos Hercule, ou mete l minis de la jistis. Men kounye a, li chape poul li la, l pral pran egzil. Te gon kidnapè ki te nan prizon. Misye pran, misye te di kidnapè l ap mete l deyò pou 30 a 40 mil dola ameriken. Kidnapè a pa t gen pwoblèm. Lè misye gen òd liberasyon an, lè l fin fè dil, li di kidnapè a, wi, li triple kòb la, li kwadriple kòb la sou misye, anviwon l vin 100 mil dola ameriken. Kidnapè a fè lòt kidnapè parèy li yo peye Mèt Carlos Hercule. Ebyen, Mèt Carlos Hercule libere misye. Aprè liberasyon an, misye kidnape madanm Mèt Carlos Hercule. Non sèlman l fè l remèt tout lajan l te pran nan men l nan, men l fè vagabon parèy li yo manyen manm madanm Mèt Carlos Hercule. Kounye a madanm Mèt Carlos Hercule nan mawon. Ki bò l nan mawon? L ann egzil. E m pa menm kwè l pa kite a Mèt Carlos Hercule pou rezon sa a e l paske l vin konnen. Lè nou bay vagabon sa yo tèt peyi a, Mèt Carlos Hercule tout moun te panse se yon moun debyen l te ye, lè w gade w wè se nèg sa yo se kidnapè legal yo ye. Pi rèd ke Babekyou. Bagay sa yo m ap denonse yo, fò n aprann pran rekil. Lè nou pral pran tèt Leta a, fò n konn gon John Colem Morvan la kòm lanceur d'alerte. Bon, fen ane sa m pa vin pou nou menm. Depi se nèg ki swadizan m tande e boujwa ye nan peyi a, depi se nèg m tande swadizan e politisyen nou ye nan peyi a, nou fin ak John Colem. John Colem Morvan ap mache manje nou, ap met sekrè nou yo deyò, paske fòk pèp la konn kiyès ki X, kiyès ki Y. BBJ Entènasyonal, John Colem Morvan.